M pa kapab. Non, ou pa bezwen eseye non. M konnen lè a crazy lòt bò a la. Anpil, anpil. M t ap gade men bèl vibe. Mwen m konnen mwen m la, m avèk G la, n ap chill. Pandan se tan live la ap going on, n ap bwè. N ap pete boutèy. N ap pete boutèy. Monchè, n ap pete boutèy bò kote pa nou. Kòman ou ye la menm? Tout bagay anfòm wi menn. E kote pa w? Monchè, nou la. W ap frape mwen la, frape. Di te toujou pran chak fana chak li live li toujou pran plizyè fanatik li pale ansanm avè yo. Gen anpil fanatik misye te pran. Ann gade kijan fanatik yo tap pale ansanm avèk Wendy. Avan m mete videyo pou gade, abòne ansanm avèm, pataje videyo a, kòmante like, epi ann gade kijan fanatik yo tap pale ansanm avèk Wendy. Pa bliye pataje m di w abòne. Fanatik yo, traka yo konn yo konn love la deja frè. Sak gen la? Alèz, alèz, kòman nèg ye menn? Anfòm? Tout bagay anfòm, tout bagay anfòm. Wè, l ekri sou po nou la, wap wè foumi nou la, tout bagay nèt, bro. Pa pale, pa pale. Chinwa gang. Pa pale, for life. Monchè, mwen m tou satisfè antanke fanatik. Mwen wè dènye pwojè sa patnè, m achte zam mwen la, depi yon nèg kòmanse pale lèd m pete anlè l poze. Pa fè sa, pa fè sa. Ah. Yo, yo, ah monchè. Sa pwojè sa tèlman rèd. Pa fè sa. Pa fè yo sa. Non, gen kèk, yo, gen kèk bagay nou nou oblije kanpe an Jean Claude Duvalier, men. Ou konprann? Alèz, wi. Non, defwa, defwa yo mande ti sa, eh. Men pa rive jis la, non. Yeah. Non, nou pap tire, non, n ap just ba yo presyon. N ap tire anlè. Antouka, e tout staff la nèt an jeneral k ap tande, respè pou nou depi w akote wa. Drip ou ye. E Kim King Drip lan bro, wap wè dènye video m fè sou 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 track ou a bro, video sa pase a half million view on TikTok bro. Sa vle di son ekip bagay. On album video fini bro. Bon, jan, jan, jan bagay yo ye la, se sa pou nou ta fè, men ou konnen, nou oblije pa kapab. Nou oblije pa kapab, nou oblije kite yon 2 3 san videyo. Men m panse y ap jwenn, y ap jwenn, sa nou site yo, y ap jwenn yo. M pa vle fè, m pa vle fè pwomès m pa m pa ka kenbe. Se sa k fè m pa di, e pa sa k fè m pa di m ap fè tout, men m panse sa nou site yo la, e kòm dab, Grotèsk, nou pa di grotèsk. Oh, bon, m poko konnen, nou poko konfime non. Sa nou nou anonse ki. Anpil bagay nou poko ka di, but Yeah, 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 Traka gen bagay nan men. Sa k fè m make sure m fè 2 album sa yo m pa tèlman fè feat. Pou yo pa al mande m traka ankò, retounen a traka. M kwè CEO a gen plis bagay a fè yo aprann ke traka. Yo gen plis bagay a aprann de CEO a ke traka. Lè y ap tande a medite, pa egzanp, tout va bien, e trop tard. M panse sa yo, sa yo se nan liy sa pou m ale kounye a. Exactement. Bon, pandan se tan m ap di sa, G li menm li la, G li menm se, se yon lòt dat misye menm. Li la wi papa. Ap gen, ap gen yon lòt, ap gen yon lòt yè. Oh! N ap bwè pou album nan la. Oh, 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 oh. My nigga! Sa k gen la? Monchè, yon lòt dat li ye pou mwen menm menm. Ap gen yon lòt dat, m enskri pou non mwen wi. Maestro, e men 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 sa m vote malgre m wè nou pa twò fokis sou li. Skri pou nonm ou. Pou video. Fin ekri epi epi fè m konnen. Ou fin pale, ou fin pale. Antouka, men menm m ap enjoy album lan la, m ap gade tout bagay, n ap relax nou. Enjoy ou, enjoy ou, enjoy. M pa kapab. Non, ou pa bezwen eseye non. M konnen lè a crazy lòt bò a la. Anpil, anpil. M t ap gade men bèl vibe. Mwen m konnen mwen m la. M avèk G la, n ap chill. Pandan se tan live la ap going on, n ap bwè. N ap pete boutèy. N ap pete boutèy. Monchè, n ap pete boutèy bò kote pa nou. Kòman ou ye la menm? Tout bagay anfòm wi menn. E kote pa w? Monchè, nou la. W ap frape mwen la. Frape. So, ban m di w non. So, nou gentan kòmanse wi avèk patwon weekend wi la. Wi. Ok, ok. Bon, bagay malè, bagay malè. Ebyen, nòmalman se sa wi la. So, nou vle di moun yo, yo. Wi la, se tout moun yo se abòne wi menn. Make sure moun yo, make sure moun yo abòne paske m konnen pral gen bagay. Yeah. E, ou frape, w ap frape mwen. Wi, wi, wi. Definitivman, so, nou vle fè moun yo konnen ke nou gen bagay. E, n ap panse diferan, paske, you know, m pa konnen si w vle di moun yo next video ki pral soti a, so. Non, ou ka balanse, ou ka balanse, paske tout bagay a fò nan men w. E pou sa m rele w. Ebyen, ok, ok, so, well, nou vle fè moun yo konnen ke nou gentan genyen amitye a. So, pou nou lage. A medite, yeah, a medite. Yeah, a medite, yeah, a medite a pou nou lage. Epi apre sa, of course, nou genyen, you know, anpil, se youn nan videyo moun yo ap mande anpil, se OK la. So, e OK la tou, definitivman. Krip ou gentan nan men, planifikasyon ap fèt. Nou gentan gen OK la tou nan lis la. Epi apre sa, nou genyen sa ou fè avèk Stan nan San Kondisyon an. Sa se youn nan, yo, record ke mwen menm, pèsonèlman, mwen renmen anpil. You know? Yeah. So, yeah, m panse sa, man. So, pou mwen menm, 3 record sa yo, definitivman, m panse yo enpòtan pou nou choute yo. So, OK, San Kondisyon, epi, Comme d'hab. Yeah. Comme d'hab, comme d'hab ankò. Dènye fwa, lè ke w rele m ou di, yo, bon bagay, fòk nou choute Comme d'hab. So, m di, you know what? Pa gen pwoblèm. But comme d'hab, yo, mizik sa, m kwè ke nòmalman ke w ap tande l. Comme d'hab, yo, tout va bien, tout va bien, tout va bien, bon bagay. Tout va bien, fouye, tout va bien nan lis ou. Sa, paske gen ka, e fò m di moun yo, men apre traka, apre traka, m di sa deja, men, you know, E pa bliye, gen anpil bagay pou n fè avèk traka. E sa k fè, sou album traka, sou album traka, gon feat, gon feat, gon sipriz, gon sipriz. Anpil sipriz. E m vle fè moun yo konnen tou, gen anpil bagay nou poko ka di, but Yeah, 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 traka gen bagay nan men. Sa k fè m make sure m fè 2 album sa yo, m pa tèlman fè feat. Pou yo pa al mande m traka ankò, retounen a traka. M kwè CEO a gen plis bagay a fè yo aprann ke traka. Yo gen plis bagay a aprann de CEO a ke traka. Lè y ap tande a medite, pa egzanp, Tout va bien, e Trop tard. Paske sa yo, sa yo se nan liy sa pou m ale kounye a. Exactement. Bon,